Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Antoine Lifan, enjenyè an sonorizasyon. M ap travay pou Sound Master Production. Jodi a, nou pote yon bèl ti videyo pou ou ki pral pale w de miksè dijital. Ann swiv avèk mwen. Yon miksè dijital gen 5 gran pati ladan l, ki se premye pati a, pati miksaj e monitoring yo, epi dezyèm pati a se vwa dantre yo, twazyèm pati a ki se ekran ou afichaj la, epi katriyèm pati a se gwoup, bis, vwa jeneral, epi senkyèm pati a se asinyasyon yo. Men jodi a nou pral pale de 2 nan pati yo ki se pati miksaj e monitoring lan, epi dezyèm pati a se vwa dantre yo. W ap swiv avèk mwen la nan premye pati a ki se pati miksaj e monitoring yo, Talkback 1, Talkback B, epi Talk Level e Monitoring Level. De sa yo n ap vin avèk yon videyo espesyalman pou ou ki pral pale w de Talkback, ki lè w ka itilize l, poukisa w itilize l, poukisa l bon lè w itilize l. Epi la se dezyèm ki se Phone Level la, twazyèm bouton an, pou itilize kas pou enjenyè de son an, monitò pèsonèl pou enjenyè de son an, yo la w ap wè siy kas la parèt. Epi, wè la w ap gade yon ti bouton ki make View. A chak fwa ke ou seleksyone ti bouton View sa, li totalman afiche nan ekran an. Men jodi a, nou p ap pale de ekran an, n ap sèlman rete nan de pati ke m te di w yo. Lè w ap gade la, w ap wè Gain oubyen Trim, paske anpil moun konnen sou plizyè non. Gain sa, li itilize dirèkteman pou tout 32 chanèl ke miksè a konpoze a. E a chak fwa ke ou vle ogmante gain nan oubyen volim lan, ou oblije seleksyone chanèl ke w bezwen an. Pa egzanp, la se pou chanèl 2, w ap wè m seleksyone chanèl 2, epi m ogmante gain nan jiska la. Epi, si m vle retounen nan chanèl 1 an, m seleksyone 1, m ap wè jis kote gain nan vin ye. Si m vle, m ka retire l, m diminye l nèt, epi la, w ap wè kote li nan chanèl 1 an. E si m ta seleksyone chanèl 2, w ap wè li vin totalman otomatik kote m te kite l nan 2 a. Se de menm tan tou pou frekans lan. Chanèl 1, w ap wè frekans lan la. Epi chanèl 2, frekans lan li vin nan 90. Pandansetan nan chanèl 1, li a 401. La, w ap wè ou desann anba gain nan, w ap wè gon bouton ki make 40 swiv all. Tout enjenyè de son deja konnen gen se de mikwo ki pa sèvi san kouran 40 swiv all sa. Men diferans ki gen nan 40 swiv all nan yon analòg avèk yon dijital, nan analòg la ou jwenn yon bouton sèlman ki alime 40 swiv all la nan tout chanèl yo. Men ki diferan de dijital la, chak fwa ou seleksyone chanèl sa, pa egzanp si se yon mikwo ki bezwen 40 swiv all, m seleksyone chanèl 1 an, m seleksyone 40 swiv all la. Pandansetan nan chanèl 2, si m pa vle l, m ka retire l. M seleksyone l, m retire l. Pandansetan nan chanèl 1 an, li toujou rete limen. Sa se envèsman de faz. Sa se low cut, sa se bouton view a. A chak fwa ke ou peze bouton view a nan miksè a, nan yon pati, li totalman afiche nan ekran an dirèkteman. Lè n desann la, w ap wè gate. Epi w ap gade bouton sa, ou seleksyone gate la pa rapò chanèl ke w vle an. Pa egzanp, la, m seleksyone 1 an, 2, m retire, w ap wè la, li pa limen. Dinamik, m seleksyone konpresè a. La, li limen. Nan chanèl 1, m retire l. A vle di, a chak fwa ke ou bezwen itilize yonn nan sa yo, ou dirèkteman seleksyone nan chanèl ke w vle mete l la. Nou prale nan pati ekwalizè a, ki se gain, frekans, epi yon dezyèm frekans ki mwen itilize. Gain sa a, li pa sèvi pou chanèl la. Li sèvi totalman pou pati ekwalizè a. Pa egzanp, low, si m vle ba low a un peu de volume, un peu de gain, m jisteman monte l. Pandansetan, lè m ale nan low mid lan, m retire l la. La, li la nan low mid. Lè m peze low, li la. Se de menm tan pou frekans lan. M met low a la, epi low mid lan, m mete l la. Se de menm tan tou pou high mid lan. A chak fwa ke m vle itilize gain nan oubyen frekans lan pou youn nan equalizer yo, swa high oubyen high mid oubyen low mid oubyen low a, m oblije seleksyone youn nan yo. Swa si m ap itilize high la, m seleksyone high la, m bay gain epi m diminye frekans lan oubyen ogmante frekans lan. Si se nan low a tou, m oblije seleksyone l. Sa se pati ekwalizè a. Dezyèmman, nou pral vin avè w nan pati vwa dantre yo. Miksè a gen 32 vwa dantre oubyen 32 chanèl oubyen 32 tranch. Ou ka di 32 vwa dantre, ou ka di 32 chanèl, konsa tou ou ka di 32 tranch. 32 tranch, sa e 1 a 8. Menm si w wè l gen 8 fadè oubyen 8 chanèl ki la devan, pati sa pa ladan. Sa se yon lòt pati ke l ye. 9 16, 17 24, 25 32, epi 1 a 8. Pa egzanp, sa se 1 a 8. Si m vle, m desann 5, 6, 7, 8 la, m desann yo jiska la. Pandansetan, lè m peze 9 16, w ap wè yo monte. Pa egzanp, m mete yo la. 1 a 8 la, yo la. 9 16 la, yo la. Paske se son de fadè otomatik, yo asandan, desandan, yo monte, desann yo sèl yo, yo otomatik a chak fwa ke ou seleksyone pati ke w vle a. Si m vle pati 1 a 8 la, m te mete l la. Lè m seleksyone 1 a 16, li la. Nou prale nan bouton mute yo. Pa egzanp, si m p ap jwe, si m ap fèmen chanèl 1, 2, 3 jiska 4, m ouvri 5, 6, 7, 8. Pandansetan, lè m tounen nan 9, 16, tout sa yo mute. Pa egzanp, m ka demute sa yo. Nan 1 a 8, w ap wè se premye, 2, 3, 4 la ki mute. Tout rès yo demute. Lè m tounen, n ap wè se sa yo ki mute, sa yo demute, w ap wè. La. W ap wè. Epi sa se, lè w desann pi ba, nan vwa dantre yo toujou, w ap wè oksilyè 1, 1 a 6, epi USB record. Pou USB record la, n ap vin ak sa pou ou nan pwochen videyo a. Epi sa se efè kout tou, epi bus 1 a 8 master, epi master bus 9 16. Pa bliye m di w a chak fwa ke ou bezwen itilize yon tranch, swa manyèlman oubyen dijital, ou oblije seleksyone l. Lè m di manyèl la, sa vle di, pa egzanp, si m ap monte la, se manyèl. M monte l konsa, se manyèl. Men lè m fè sa, tranch lan dijital. Epi, a chak fwa ke m di w ou vle itilize l, pa bliye sa, il fo ke ou seleksyone tranch ke w bezwen mikse a. Pa egzanp, 1 a 8, si se 25 32 a, m oblije seleksyone l. Epi yon gran remèsiman a chak moun ki t ap swiv videyo sa avèk nou, kòman w ka manevre yon miksè dijital. Pa bliye ke abòne paj la epi kite kòmantè w anba videyo a. Epi pa bliye poze kesyon ke w vle ou ta renmen konnen, n ap vini avè l nan pwochen videyo pou ou. Babay a la pwochèn.